Yo, Lady, m pap ba w manti, tòg la anvayi w wi. E mwen tòg la m pap ba w manti, se sant ou ki anvayi m la. Lady, wè sa w di a l pa kenbe, ok? Pafen m ap sèvi a rele dewazo nimerik. Ou mèt kwè m gen youn nan yo ki mourik. Yo, Lady, apa w soti pou bay tòg deran? E pa deran tòg la, e sant ou ki anpil. Kòman anpil la? Sa vle di sant ou bokou sou ou. M pa fin klè. Ban m di w, ou te mèt gen antèn sou tèt ou, sant ou p ap kite w klè. Bad gyal, pa fè m sa ankò tande. Ou nève m wi! Pa mwen k nève w tòg la, e sant ou ki nève w. Kèt! M mèt vin a yon panye pou kèt la. Tèt mwen avèk kè m voye di w m renmen w anpil. Sensèman, ni tèt ou ni kè w youn pa vle wè w. Kisa pou m fè pou m. Absans ou. Men bote, ou ka kite m fin pale? Absans ou li ye. M poko menm fin di w sa m ap di w la. Ou pa bezwen fin pale, absans ou li ye m di w. Ou panse ke absans mwen p ap toumante w? Talè, e ou menm yo rele Hector Hyppolite ak Francklin Benjamin an? Non, non, non pa m se Jérôme Djèkèlbè. Ou gen pou wè non w pa menm sou yon vye bis ki fè lavil ak Kwabosal. Oh, m wont wi. Siye je w, ou gen rezon wont.